Bonjou, bonswa. Bonswa entènèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? Gade, jodi a m pote yon bèl videyo pou nou sou chanèl Djelewe Hit la, kote n ap jwenn anpil pawòl, anpil bagay ki tonbe. Gade ou menm kote w ap gade la, si w deja wè videyo a, gade, pataje, abòne. M ap montre nou fason pou nou abòne pi fasil, pi rapid. Gade, m ap koupe videyo a, m ap parèt talè konsa. Baww! Ok, ok, ok. Mwen tounen byen rapid. So, mwen vin esplike nou ki kisa ke m pral pale. Gade, pran chèz ou chita, fin gade videyo a jiska lafen. Ou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn, gade tout Ayisyen ki te gen ti kanè, ti kat jan di ki ekspire. Nou gade. Ah bon. Pral gen bagay, pral gen bagay, pral gen bagay. Luis Abinader voye yon bon nouvèl pou tout Ayisyen k ap viv. E lè l te fin moute a, li te fè yon deklarasyon ke anpil moun, anpil Ayisyen pa t dakò. Bon, pou m di w mwen menm. Pa t dakò. E menm prezidan pa t dakò, Jovenel Moïse te te resi pale de sa ki fason ke l te wè misye te pale. Enben jodi a, li pale byen pou nou menm. M pral montre nou kote y ap pale. M pral fè nou tande vòs li menm, m pral fè nou tande videyo kote l ap pale a. E byen gade, si w renmen videyo a, gade, ban m grenn j'aime nan. Epi abòne. E chak lè m lage yon nouvèl videyo pou nou kapab jwenn li. Pral gen bagay. Gade ou menm ki la ki te gen ti kanè a. Frè mwen tounen konsa, trè saj, trè janti avèk nou. Pa jete l. Pa jete l. Ti kanè sa nou pral jwenn yon bagay ki rele rezidans. Ki bon. Ki se nan Repiblik Dominikèn. Wi. La ke w kote ke w ap gade la. Si w potko fè paspò ou menm ki te gen ti kanè a. Ale la pou al fè paspò pou kapab jwenn rezidans nan. Pa pran anpil tan pou fè sa. Si w potko fè l, m ap kite nimewo telefòn pou w kapab rele, pou w kapab jwenn plis enfòmasyon, pou w kapab fè paspò. Ok, ok, ok. Ok. Ou menm k ap gade videyo sa, pa kenbe l pou ou sèl, frè m, sè m. Gade. Si w anvi fè paspò tou, w ap kite, w ap kite sa nan kòmantè a. Gade, pataje l pou l rive nan tout Ayisyen ki potko fè ti kanè a. Yo ka gen chans 50 pousan rantre nan plan sa. Men fòk yo ta gen paspò. Gade, ekri nou nan kòmantè a di sa ke ou bezwen fè. Epi kòman pou nou wè kòman nou kapab ede w nan kòmantè a. Ebyen gade, pataje videyo sa pou tout Ayisyen jwenn li. Pa fè neglijans. Enben gade, gen moun ki ta anvi rantre nan plan wi, ki poko rantre, e ki ta vle gen rezidans. M konn anpil Ayisyen ap dakò. Ap renmen sa. Hein? Ti kanè sa. Anpil moun benefisye ti kanè sa. Kòman yo benefisye l? Lontan fò te gen paspò, viza pou al Ayiti, pou antre, pou mete viza, pou fè yon pakèt seri de bagay. Avèk ti kanè sa, ou vin gen anpil kou anpil priyorite ke ou annik peye machin sèlman epi ou antre. Ebyen gade, anpil etidyan tou ki te fè paspò lontan, avèk ti kanè sa yo rantre alèz, yo soti alèz, konsa yo vin peye mwens kòb. Ebyen gade. Kounya ti kanè sa te vin ekspire nan men w, ou te gentan gen plan pou te jete l, ou pa bezwen jete l ankò. Yo pral renouvle l pou nou pandan 4 an ankò. 4 an ankò. Mwen la pou m pale nou de sa k ap fèt, de kòman ke n ap rantre, kòman ke n ap soti. Mwen di nou sa deja, si w poko gen pyès menm, ou kapab fè emergency pou antre nan plan, w ap jwenn 50 pousan chans. Menm ke yo p ap pran anpil Ayisyen, ou menm ou kapab gentan jwenn chans pa w la. Pandan ke ou gade videyo a, pataje l pou se fanmi w, zanmi w, zanmi w, fanmi w, moun lakay a w ki jwenn chans rantre nan plan sa. Ou menm ki te nan plan an, ou te gen konbyen timoun, li potko gen chans rantre nan plan an, ou kapab rantre l. Paske tout bagay sa yo diskite antre de Louis Abinanel avèk Jovenel Moïse. Ebyen gade, ou menm k ap gade videyo sa, frè m, sè m, videyo sa ap enpòtan pou ou anpil. Kou menm k ap viv nan Repiblik Dominikèn, l ap enpòtan pou ou anpil, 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 anpil. Pa neglije fè sa. Paske tout moun ta anvi gen yon lavi miyò. Nou menm Ayiti se pa paske ke nou bon deja. Men kote ke n ap viv la, nou yon ti jan ki pi avanse. Konprann? Anpil mèsi ou menm ki te rete jis nan fen videyo a, ki pa t koupe videyo a. Mwen di w mèsi anpil. Deja, kite kòmantè pa nou, di sa nou panse de kijan ki Ayisyen pral viv, èske se vre, èske se pa vre, fason ke Jovenel te pale nan reyinyon an avèk Louis Abinanel. Mèsi anpil, n ap wè nan yon pwochèn videyo. Tchaw tchaw! Bonjou bonswa. Swa entènèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? Gade, jodi a m pote yon bèl videyo pou nou. Sou chanèl Djelewe Hit la. Kote n ap jwenn anpil pawòl, anpil bagay ki tonbe. Gade ou menm kote w ap gade la, si w deja wè ide a, gade pataje, abòne. M ap montre nou fason pou nou abòne pi fasil, pi rapid. Gade m ap koupe videyo a, m ap parèt talè konsa. Baww! Ok, ok, ok. Mwen tounen byen rapid. So, mwen vin esplike nou ki de kisa ke m pral pale. Gade, pran chèz ou chita. Fin gade videyo a jiska lafen. Ou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn, gade tout Ayisyen ki te gen ti kanè, ti kat jan di ki ekspire. Nou gade. Ah bon. Pral gen bagay, pral gen bagay, pral gen bagay. Louis Abinader voye yon bon nouvèl pou tout Ayisyen k ap viv. E lè l te fin moute a, li te fè yon deklarasyon ke anpil moun, anpil Ayisyen pa t dakò. Bon, pou m di w mwen menm. Pa t dakò. E menm prezidan pa t dakò, Jovenel Moïse te te resi pale de sa ki fason ke l te wè misye te pale. Ebyen jodi a, li pale byen pou nou menm. M pral montre nou kote y ap pale. M pral fè nou tande vòs li menm, m pral fè nou tande videyo kote l ap pale a. Ebyen gade, si w renmen ide a, gade, ban m grenn j'aime nan, epi abòne e chak fwa m lage yon nouvèl videyo pou nou kapab jwenn li. Pral gen bagay. Gade ou menm ki la ki te gen ti kanè a. Frè mwen tounen konsa, trè saj, trè janti avèk nou. Pa jete l. Pa jete l. Ti kanè sa nou pral jwenn yon bagay ki rele rezidans ki bon ki se nan Repiblik Dominikèn. Wi. La ke w kote ke w ap gade la. Si w potko fè paspò ou menm ki te gen ti kanè a. Ale la pou al fè paspò pou kapab jwenn rezidans nan. Pa pran anpil tan pou fè sa. Si w potko fè l, m ap kite nimewo telefòn pou kapab rele, pou kapab jwenn plis enfòmasyon, pou kapab fè paspò. Ok, ok, ok. Ok. Ou menm k ap gade videyo sa, pa kenbe l pou ou sèl, frè m, sè m. Gade. Si w anvi fè paspò tou, w ap kite, w ap kite sa nan kòmantè a. Gade, pataje l pou l rive nan tout Ayisyen ki potko fè ti kanè a. Yo ka gen chans 50 pousan rantre nan plan sa. Men fòk yo ta gen paspò. Gade, ekri nou nan kòmantè a di sa ke ou bezwen fè. Epi kòman pou nou wè kòman nou kapab ede w nan kòmantè a. Ebyen gade, pataje videyo sa pou tout Ayisyen jwenn li. Pa fè neglijans. Enben gade, gen moun ki ta anvi rantre nan plan wi, ki poko rantre e ki ta vle gen rezidans. M konn anpil Ayisyen ap dakò. Ap renmen sa. Hein? Ti kanè sa. Anpil moun benefisye ti kanè sa. Kòman yo benefisye l? Lontan fò te gen paspò, viza pou al Ayiti, pou antre, pou mete viza, pou fè yon pakèt seri de bagay. Avèk. Ti kanè sa. Ou vin. Gen anpil kou. Anpil. Priyorite. Ke ou annik peye. Machin sèlman. Epi ou antre. Ebyen gade. Anpil etidyan. Tou ki te fè paspò. Paspò lontan. Avèk ti kanè sa yo. Rantre alèz. Yo soti. Alèz. Konsa yo vin. Peye mwens. Kòb. Ebyen gade. Kounya, ti kanè sa te vin espire nan men w, ou te gentan gen plan pou te jete l, ou pa bezwen jete l ankò. Yo pral renouvle l pou nou pandan 4 tran ankò. 4 Tran ankò. Mwen la pou m pale nou de sa k ap fèt, de kòman ke n ap rantre, kòman ke n ap soti. Mwen di nou sa deja, si w poko gen pyès menm, ou kapab fè emergency pou antre nan plan, w ap jwenn 50 pousan chans. Menm ke yo p ap pran anpil Ayisyen, ou menm ou kapab gentan jwenn chans pa w la. Pandan ke ou gade videyo a, pataje l pou se fanmi w, zanmi w, zanmi w, fanmi w, moun lakay a w ki jwenn chans rantre nan plan sa. Ou menm ki te nan plan, ou te gen konbyen timoun, li potko gen chans rantre nan plan, ou kapab rantre l. Paske tout bagay sa yo diskite antre de Louis Abinader avèk Jovenel Moïse. Ebyen gade, ou menm k ap gade videyo sa, frè m, sè m, videyo sa ap enpòtan pou ou anpil. Kou menm k ap viv nan Repiblik Dominikèn, l ap enpòtan pou ou anpil, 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 anpil. Pa neglije fè sa. Paske tout moun ta anvi gen yon lavi miyò. Nou menm Ayiti se pa paske ke nou bon deja. Men kote ke n ap viv la, nou yon ti jan ki pi avanse. Konprann? Anpil mèsi ou menm ki te rete jis nan fen videyo a, ki pa t koupe videyo a. Mwen di w mèsi anpil. Deja, kite kòmantè pa nou, di sa nou panse de kijan ke Ayisyen pral viv, èske se vre, èske se pa vre, fason ke Jovenel te pale nan reyinyon an avèk Luis Abinader. Mèsi anpil, n ap wè nan yon pwochèn videyo. Tchaw tchaw!